fyèl ki pou pete, konbyen je k pou fèmen avan n di ase? Konbyen frè n ki fèt nan mal, k ape fini nan mal? Konbyen sè n pou yo vyole pou n di ase? Èske nou mechan? Èske n pa gen konsyans pou n wè nan ki eta pèp la ap soufri? Nou di gwo bonjou, bonswa a tout zanmi Leve Kanpe pou n sove Ayiti an. Jodi a se lendi 29 desanm 2025. Se yon plèzi pou nou sèvi w. Nou remèsye Bondye Mèt lavi a ki pèmèt nou frape pòt kay chak oditè, oditris pou yon nouvo emisyon. Nou remèsye tout moun k ap swiv nou, espesyalman ou menm k abòne avèk nou, ki ban nou yon like, ede nou pataje videyo yo. E nou di byenveni avèk tout moun ki pral jwenn nou pou la premyè fwa. Nou di w sèl fason ou ka sipòte nou isi an, se abòne avèk nou, ban nou yon like, ede nou pataje videyo yo. Pataje nan gwoup WhatsApp, pataje nan gwoup Facebook, pataje sou Instagram. Toujou kite yon kòmantè pou nou ka gen enfòmasyon ki kote w ap swiv nou. Pou chak fwa gen enfòmasyon, n ap pote yo pou ou kote w kouche lakay ou, kote w chita sou ti chèz ba w. N ap ba w tout enfòmasyon nan bon ti mamit, ou pa gen pou deplase, ni ou pa gen pou peye ni yon santav. Pi gwo pwen k ap domine aktyalite nou pote nan jounen jodi lendi 29 desanm 2025 lan zanmi oditè oditris, nou twouve nou sou fon kè Wanament. Nou pote son, nou gen imaj, nou mande w pataje videyo a, gaye nouvèl la bò pa bò. Daprè enfòmasyon ki arive jwenn nou yè swa, nou gen plizyè konpatriyòt ayisyen ki ta fè tantativ pou travèse fon kè Wanament lan pou antre an Repiblik Dominikèn. Daprè videyo k ap sikile bonè maten an, gen youn nan konpatriyòt sa yo, yo arive jwenn kadav li bò rivyè Masak la, ta sanble, daprè enfòmasyon nou poko ka fè konfyans, konpatriyòt sa arive viktim anba men sòlda dominiken yo. E daprè enfòmasyon ki ap sikile gen plizyè sandal moun yo jwenn anbò rivyè a, jiskalè y ap chache moun sa yo, yo poko ka twouve yo. E jiskalè yo poko jwenn prezans okenn leta ni okenn lapolis. Se sèlman 4 besap ki ap bay presyon pou yo wè si yo pa ta ale avèk kadav konpatriyòt sa. Zanmi oditè, oditris fidèl abòne Leve Kanpe pou n sove Ayiti yo, mwen twouve ane 2025 sa a se yon ane ki vrèman sible nasyon ayisyèn nan. E sa fè m ap mande tout moun k ap swiv mwen sou Leve Kanpe pou n sove Ayiti, kèlkeswa moun k ap viv nan dyaspora a, kèlkeswa moun k ap viv ann Ayiti. Si w ap viv ann Ayiti, pa bliye Ayiti se yon tèren ki vrèman glise, pran anpil pokosyon nan 2 jou k rete yo. E si w ap viv nan dyaspora a, pran anpil pokosyon, chak jou w ap viv, toujou konnen w pa nan peyi w, se lakay moun w ap viv. Dèske nou wè aksyon sa k pase jiskalè, pa gen okenn prezans otorite. Nou pa gen otorite k pou pale pou nou, nou pa gen otorite k pou pran defans nou, sèlman nou gen moun ki pou fè kòb sou do nou. Pran anpil pokosyon, pa bliye randevou a se 2026. Con el personal. Lo que vamos a hacer es lo siguiente. Mientras tanto, el personal de ustedes, que nadie toque el cuerpo, se quede ahí. Nosotros, de todas maneras, todos nos retiramos. Yo voy a dejar un personal aquí, de este lado, que esté pendiente, que esté ubicando, que nadie venga a tocar nada. Nadie toca nada. Para que se haga un levantamiento claro y una investigación clara. Se chak fwa dwa yo mete nan espas la ap tire Ayisyen yo. Di misye se dènye fwa dwa yo tire yon Ayisyen e Ayisyen sa ki mouri la fò l jwenn jistis li pou yo repare fanmi li. Si yo pa repare fanmi li, ap kontinye. Si yo pa repare fanmi mò sa ap gen pwoblèm e yo menm tou y ap viktim. Pale pwoblèm sa. Mwen di janm di a. Ah, se pa. No fue por la primera vez. Muchísimas veces. Ese caso es la última vez. Al guardia de Dominicana se hace un caso como así. Yo tenía uno. Sa gen yon ane. Men li menm, li gen 6 mwa la, donk se premye fwa sa rive. Aprè, ou poko fin di sa misye te di nèg la, men sa k pi pike ou poko di. Se pou di misye, si sa kontinye fèt, nou menm tou n ap fè replik. Nou menm tou n ap tire moun nan espas la tou. Se sa, ultimatum nan pou bay. Ellos dicen que si se repite un caso como así, ellos te va a dar la respuesta. La respuesta proporcionalmente de eso. Di misye se nan fwontyè l ap viv, fwontyè a pou nou tout. Porque estamos en la frontera. Pou nou tou de. Tenemos que vivir como hermanos. Nou menm nou te vle travay avèk yo kòm frè, men nou, yo menm yo pa konsidere se frè nou ye. Queremos trabajando con ustedes como hermanos. Men yo menm yo wè se pa sa. Porque ustedes no ven, Yo menm. Ustedes no ven como así. No fue ustedes, el jefe de dominicano, no ve como así, como nosotros somos hermanos. Menm si nou pa menm koulè, cualquier cosa tenemos que hablando y tratar. Yo menm si nou pa menm koulè, men se menm san nou gen, sa k fè nou te konsidere kòm frè. Men si yo pa vle, n ap ale. Ellos, tenemos mismo sangre. El trato que ustedes han recibido de mí después que yo estoy aquí no ha sido diferente. Ha sido el mismo trato cuando hay cualquier situación. Siempre me he acercado y he dado la cara a conversar con ustedes y a solucionar cualquier situación. Todo el personal que trabaja incluso aquí en la puerta conoce el manejo que uno tiene, el respeto que le tiene a cada uno. Algunos de ustedes mismos nos hemos comunicado y hemos hablado en muchas otras ocasiones. No sé si se recuerdan. De la menm manyè, anpil nan nou, nou lè gon sitiyasyon, nou echanje, nou pale e nou rete ansanm. Di menm nou menm se sa nou te vle, men se pa sa gwad yo vle. Li menm li ka konsa, men gwad yo pa konsa. Eso es que queremos nosotros. Tienen que entender también, yo no soy, yo tengo un personal que trabaja conmigo, yo no soy el comandante de las Fuerzas Armadas, no soy el comandante del ejército, no puedo hablar en nombre de los superiores míos, pero el trato que van a recibir de mí es ese. No va a ser fuera de ahí, un trato de respeto, de comunicación, y no va a haber ningún tipo de... Nosotros no podemos... Un tretman de respè, donk, kominikasyon. Pa kole sou mò a. Entonces, vamos a esperar, yo no quiero, para que le explique a ellos. Ann nou espere ke li menm li pa vle. Yo no quiero tomar, decir cosas que no, no, que la investigación determine lo que Una vez, ciertamente. Pa Haití, trata dominicano también. Y los dominicanos que tratan haitiano bueno. No, ¿y cómo hacen? No, no, que no. Pa Wanament, ahí tiene muchos dominicanos trabajo. Sí, sí. Todo haitiano. No, no, igualmente. Ahí hay aproximadamente que cuánto trabajan conmigo. Porque siempre dominicano mata a la gente haitiana, porque siempre. No, eso Hablar con los guardias. Hay que hablar con ellos. Sí, Hablar con los guardias. Hablar con los guardias. Cualquier día un haitiano está, los guardias están matando a un haitiano. Cualquiera, oye. Cualquiera. Está bien, vamos a retirarnos. Cualquier cosa vamos a esperar que la indagatoria, cuando ellos vengan y levanten su cuerpo, entonces venimos nuevamente para ver. Li di ann soti la, donk, lè no pueden decir. Chèf, sa k pase menm? Pale avè nou non, chèf. Bon, jan w ap tande la a, se pa rapò a yon Ayisyen ki ta pral soti Wanament, yo pral nan zòn Ferye, di kote de 5 è de laprèmidi, yè aprèmidi. Ebyen, pandan y ap pase, Ayisyen yo di gwad ki nan zòn nan la, nan ti pòs sa la, ou ka fè yon koudèy sou ti pòs la. Li nan lè a. Fè yon koudèy pou nou pou yo wè l, paske nou pa vle pale pou pale. Wè sa yo mande yo touche. Pandan yo mande yo touche. Por favor, recuerden respetar. Sí. Sí, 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 claro, claro. Sí, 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 está bien. Yo mande yo touche. Kounye a pandan yo mande yo touche, moun yo di yo pa gen kòb. Yo di yo pa gen kòb pou yo peye. Menm kote yo di yo pa gen kòb pou yo peye a. Nou sou MSC oubyen nou sou Dominiken k ap pale? Ann ale. Yo pa gen kòb pou yo peye, epi pou sa, gwad yo vide bal sou moun yo. Jiskaprezan, nou jwenn youn nan moun ki mouri yo, e gen 2 mò jiskaprezan n ap chèche. Sa k fè nou di yo mò, paske yo pa wè yo depi yè swa. Nan optik sa, nou enfòme Dominiken yo, kèlkeswa yon Ayisyen mouri, n ap tire nan yo. A nou klè sou sa, e se sa k fè nou mande Leta pran responsablite l, e nou mande dyaspora, si nou di nou ak Bsap vre, mwen menm espesyalman, m pa vin fè foulay sou kanal, mete nèg dèyè do m pou gremesi ak gwo zam. Ban m zam pou m goumen ak nèg sa yo. Si nou pa ban m zam, m prèt pou m demisyone, m kite espas la. Nou konbyen ki vini la jodi a? Depi m gen zam, m pa pè yo. M wè nou ti ekip sa n ap goumen avè l. Se nou anviwon nou 4 ki la men nou prè. Ban nou bagay nan men. Se sa nou bezwen. Li gen moun ki toujou ap di poukisa nou ap di nou pa gen materyèl. Bon men nou gen ban nou vre pou n ap di nou gen. Gen nèg ki gen ap sere yo men nou menm nou pa nan sere materyèl, nou mande materyèl pou nou travay nan fwontyè a. Epi pou nou kòresponn avè yo. Ok prezidan sa k pase menm esplike nou non paske se moun zòn nan w ye. Bon ok mwen salye nou. Ou mèt pale. E donk se avèk yon santiman de dezolasyon, yon santiman de. d'énervement, donk yon santiman de regrè pou n ap gade kòman lavi konpatriyòt ayisyen nou yo ap pase sou fwontyè a. Kote ke chak jou ki pase, se kadav n ap konte sou fwontyè Repiblik Dominikèn avèk Ayiti a, sitou nan zòn Maribawo a. E misye k ap pral lòt bò a? Donk, jodi a ankò, yon lòt kadav ankò ogmante sou sa nou konte deja. Kote ke yon gwoup ayisyen k ap pase sou fwontyè a, ki soti Wanament, k ap pran chimen Ferye, gwad dominiken yo, kòm alakoutime, jan yo abitye fè a, donk, mande moun yo pou yo ta ransone yo, piske moun yo pa dakò, ebyen yo tire yon jenn gason, la a, si n gade la ki kouche anndan dlo a, donk misye atenn yon pwojektil, misye mouri. E le pire se ke depi maten, bò kote pa nou, malgre tout tantativ ke n fè pou n jwenn prezans otorite ayisyèn yo, pou omwen yo vini sou lye a, pou vin gade efektivman sa k pase a, jenn gason an, pou omwen yo ta kesyone fè a, Donk jiska kote n ap pale avèk ou an, poko janm genyen prezans youn nan otorite ayisyèn nou. Sinon ke kazèk ba Maribawo a ki apèn rive la a, ou konprann, lè m rele l pou m enfòme l malgre te lòt aktivite, donk li rive la a pou omwen nou konstate sa. Jodi a, sa montre ke nan ki sitiyasyon ke peyi Dayiti ye jounen jodi a. Gon absans, gon absans de leta total kapital anndan peyi a, kote sitwayen yo lage pou kont yo, sitwayen yo pa gen kenn rekou. E se pa san rezon m konprann poukisa jodi a ke gang yo ap taye banda konsa anndan peyi a. M konprann poukisa tout jenn gason, jenn fanm lage nan gang anndan peyi a, se paske yo pa gen sekou anndan peyi a. Jodi a, fè sa k rive la, n ap fè apèl avèk popilasyon ayisyèn nan pou yo pran desten yo an men. Paske jodi a, peyi a pa ka kontinye ap konte kadav ankò paske dominiken yo, moun yo an Repiblik Dominikèn, yo tiye yo jan yo vle, yo sou bò pa Ayiti a, yo tiye yo jan yo vle. Jodi a se responsablite nou antanke sitwayen pou nou denonse fè sa yo e se pou nou mande pèp la pran responsablite li. Antanke sitwayen, e ta gen enfòmasyon ki ta fè gen plizyè moun y ap chèche nan moun ki ta prale lakay yo, donk yo pa wè yo, e yo jwenn youn ki mouri. Èske ou konstate sa vrèman? E mwen pale avèk moun ki te temwen, ki te ansanm avèk moun ki mouri a, li menm li di m ke wi, yo te plizyè ki te ansanm, e kote ke, donk gen 3 jiska prezan ke y ap chèche la, yo poko wè li, men yo jwenn misye anndan dlo a. Donk se anpil dlo nan je, se anpil kè fè mal ke nou menm sitwayen ke nou pa ka kontinye aksepte sa anndan kominote a. Jodi a, m ap di lè swadizan otorite ki yo menm, donk ki la jiska prezan, pou omwen, donk yo tande larezon, si yo pa kapab, ke yo demisyone paske li pa posib pou ke nou menm antanke sitwayen, lajan taks ou ap kontinye peye yon bann vwayou anndan peyi a, ebyen se konsa sitwayen yo lage pou kont yo. Se menm jan, donk mwen sonje ke lè nou t ap konstwi kanal dirigasyon sou rivyè Masak la, se konsa sitwayen yo te lage pou kont yo. Malgre gwo presyon entènasyonal t ap fèt sou yo, Repiblik Dominikèn te mete zam sou nou sou kesyon kanal la, men nou pa t jwenn sekou. Ebyen nou kontinye, nou menm antanke sitwayen pou nou pran responsablite nou, pou nou pran desten nou an men, pou nou di souverènte peyi a, entegrite peyi a, fòk nou kontinye defann li. Lè swadizan otorite, si nou pa kapab demisyone, se yon desizyon de sajès ke n ap tann, n ap fè, se yon pi gwo sèvis ke n ap rann sosyete ayisyèn yo. Donk yo menm ki swadizan ki ap atann yon rezilta de nou, alòske nou pa ka ba yo l, pito nou demisyone. Jodi a, donk men kote jenn gason an chita la. Li te ka itil fanmi li. Men malerezman, se konsa lavi l pase. E jiska prezan, poko janm gen otorite ki vin. Konsta legal yo poko drese. Omwen, yo menm, donk yo konnen kote yo ye a. Sinon ke les agents de bsap avèk zong yo ki kanpe la a pou yo gade sa k ap pase la. E m ap di w le pire, se ke Dominiken yo mande pou yo leve kadav la pou yo ale avèk li an Repiblik Dominikèn. Se nou menm ki di non, kadav la p ap ale an Repiblik Dominikèn, fòk omwen yo rete la. E mentenan, y al dèyè teknisyen yo, polis syantifik yo, e jij de pè an Repiblik Dominikèn, pou yo vin fè konsta legal yo, pou yo gade kisa bagay la ye. Jounalis yo nou menm ki la, se travay pa nou, pou montre lemonn antye ki kalite difikilte ke sitwayen ayisyen yo ap fè fas jounen jodi a. E mande sosyete a pran ak de sa pou yo pran responsablite yo fas a sa k ap pase nan fwontyè Ayiti. Ok, kounye a, e sitwayen? Avan sitwayen pale, fò m klè pou m di nou byen. Ou mèt pale. Kèlke jou pli ta, oubyen m pa di anviwon 2 semèn avan sa, ok, yo te tiye yon Ayisyen nan yon espas fème, yo pran li, yo lage li la, nan yon pon de trajektwa. Chèf, fè granmoun sa tounen. Sa ke m ap di la, petèt kazèk la ki nan espas la, li pral kapab dechifre pou nou, ap di nou wi se klè. Yo soti baraj la ankò, yo pa jwenn Ayisyen. Nèg yo tèlman ap aji de movèz fwa, yo gen yon bagay dèyè do. Sitou nèg sa yo k ap dirije a, ki gentan vann nèg yo peyi Dayiti. Nèg yo soti kite baraj la, yo pa jwenn moun pou yo tiye, yo jwenn bèf a yon malere, yon peyizan la, yo tire l. Ok? Tèlman nèg yo pa jwenn moun pou yo tiye, yo soti la yo jwenn bèf yon malere, yon malerèz la, yo tiye bèf la. Jounen jodi se pa bèf, apre yon moun yo tiye, yon bèf, jounen jodi se pa bèf ankò, se te yon Ayisyen, padon frè. Ok? Se yon lòt konpatriyòt nou ayisyen. Donk, èske bagay sa ka pral ap rete konsa? Sa chèf Papo te di a, nou pa prale, nou pa prale brèf sou sa. Men nou mande otorite yo, si yo pa vle, n ap espere tann la dyaspora. Nou prè! Nou prè! Nou pa ka kite sa ap mache konsa. Fòk nou pran desten nou an men. Mèsi. Ok, wi. Pase mikwo a pou mwen. E moun ki te ansanm avèk. Mèt bay kenbe nan men. Viktim nan. E pou ban nou plis detay sou kesyon. Wi, nou salye tout jounalis, tout PDG radyo, televizyon k ap tande nou la. Donk, nou fè youn nan pami sipòte viktim lan. Donk, pandan ke nou te soti Wanament, nou t ap antre Fleuriyè, donk, e konsa, yon vwa dominiken ki soti, li mande nou pou nou ba l alkòl, nou pa genyen, e konsa l ouvè katouch sou nou. Se te nou 12, genyen ki gaye anba raje a. Jiska prezan kote m ap pale w la la, genyen 3 nou pa wè. Jiska prezan, nou pa ka konnen ki kote yo ye, nou pa ka konnen ankenn anyen. Èske se. Wi. Men eleman sa li menm, nou te prevwa ke l te pran katouch. Malgre nou kouri, men nou tounen, nou vin fè pè de may de li pou nou konnen èske l mouri. E vwala, sèt fwa si nou jwenn li, li mouri, li desede. E konsa li ye, ou konprann, n ap mande pou pèp la sipòte nou, lajistis sipòte nou tou, ou konprann, pou nou wè si nou te kapab jwenn yon jistis, yon sekou de sa. Paske mò a li menm li kite yon fanmi, li kite pitit li tou. Ou konprann? Ou gen non viktim nan? Non, nou pa gen non viktim nan. Nou pa gen non viktim nan. Paske li te di nou non, men nou kòmsi nou bliye non. Ok, ok, e, ok, e, an nou fè yon ti pale ansanm avèk kazèk la, piske kazèk la li menm li la tou. E. Chèf Pabo, an nou pran bagay, gade tul la kòman li ye. Nèg yo mete bouch a zam nan deyò. Deyò tul la pou yo tiye Ayisyen an la. Avan ke nou ba kazèk la, pou m fini. La. Ba yon kout dèy pou yo wè chèf. Mete zam nan deyò pou yo tire. Hein? Se tul mèt la. Pou m fini, m pa ka pa remèsye Mackendy ki fè yon gwo deklarasyon la a, ki di yo wè nou lage pou kont nou. Efektivman, depi 9 è n ap rele lajistis, yo poko janm ka rive la a. Aktyèlman la, si m pa twonpe m la, ban m wè kilè l ye la, men 1 è. Lajistis pa janm prezan. Men nou BSAP nou prezan depi a 9 è la. Depi menm kote m okouran, nou prezan, n ap fè tout apèl ki gen pou lajistis prezan la. Yo pa prezan. Nou gentan wè nou lage pou kont nou, nou mande Leta pran responsablite yo. Nou rele lamèri? Tout moun rele deja. Tout moun nou te gen pou rele, tout moun konsène nan Leta a. Mackendy Joseph a sot pale la, e paske li fin rele tout ki fè w wè, ou wè li pale jan li pale la. Sabes que nadie quiere movilizarse. Todavía tengo que buscar a alguien en Montecristi, traerlo, juntarme con los fiscales y juntarme con todo el mundo. Sí. El guardia que sabe bien se va a ir conmigo, porque tú sabes que hay que dar una cuanta maroma. Ustedes son los de pa' acá. ¿Tú lo conoces? Hermano tuyo. No, es de la familia. Ah, de la familia. ¿Y saben si tuvo algún tipo de problema? No, no, no. No tenía nada. Nada. Está bien, entonces nosotros vamos a proceder a traer las autoridades pertinentes para que sean ellos que levanten el cuerpo, ¿oyeron? Que sean ellos que levanten el cuerpo, porque nosotros no podemos poner la mano hasta que no vengan lo que le sale. Entonces yo vengo ahora. Yo no Ya, médico legista. jiskaske chèf yo rive. Ou konprann, yo ap mete men ladan. Yo konn sa yo Epi, e yo di, donk pou yo leve fò gen lopital la, fò gen. A te montre m. Te ka wè la. Es muy hondo esto. No, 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 no. Déjame entonces proceder. Reyalite pa rantre moun twòp non. Li bouje tout kote. Lo que necesitamos es que echen para allá. Ve juntándome al fiscal. Ve juntándome al fiscal, por favor, y al cosa. Vamos a buscar primero al técnico. Porque está dentro de un arroyo. Mackenzie, swa mikwo sa. Swa mikwo sa. ¿Me escucha? Ou nan kòlè twòp. Vamos. Konn jan reyalite ap fè imaj non. Yo vengo, los dos, y el doctor están aquí. ¿Entiendes?